Ma chère est mon ennemie, épisode 4. Junia atake Junie tout bon. Pou le moman la, Junie nan gwo pwoblèm avèk Pablo. Bonjour, bonswa tout moun. Depi nou tande vwa sa, nou gentan wè kiyès ki se Maggie ki vin dekòtike epizòd 4 la pou nou. N ap retounen touswit apre poz la. Pa bliye si w poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la, aktive ti klòch la, lè m lage yon bagay pou w ka toujou wè l. N ap tounen touswit apre poz la. Ann ret swiv. Maggie, la pa gen silikòn non, no, no fake, no original. Chak lè m ap pase tout moun ap gade mwen. Yon kò byen kanpe moun ap admire m. San m pa fè tèt cho, yo a dikte m rele m metrèz epi m pale fò aplike. Original, ou pa ka gen vibe pase mwen. Original. Ok mes amours, nou retounen apre poz lan. Kisa ki genyen anndan epizòd 4 la egzakteman? Ebyen nou konnen nan epizòd 3, kote ke Junia te rele Pablo, kiyès ki te pran telefòn nan? Se Junie. Kote ke Junia te di Junie Pablo ap twonpe l. Ebyen lè Pablo vini, Junie te pale vrèman di avèk Pablo, yo te fache. Ebyen jodi a la, Pablo leve pou l al travay, l al di Junie l ale. Ebyen Junie reponn li nan dan li di ebyen ale non. Pablo di se konsa w ka reponn mwen? Junie di wi, ou mèt ale. Pablo di konsa sa pa bezwen rive jiske la, ann chèche rezoud solisyon an. Ebyen Junie menm pa vle. Ebyen tan y ap pale konsa yo bezwen rekonsilye, ebyen Junia retounen rele Pablo pa yon apèl enkoni. Pablo pa t vle pran apèl la, Junie di non fòk ou pran apèl la. Ebyen Junia rele Pablo, li di Pablo Junie ap twonpe l. Mes amours, bagay la melanje, kote ke nou konnen sa Junia fè a Pablo ap kwè, paske Pablo te jwenn Junia nan lari a, li te konnen se Junie, li te mennen Junia al lakay Junie, sa vle di Junie sòti souvan. Sa vle di Pablo panse sa Junia di a se verite. Ebyen se konsa mes amours, bagay la ye. Ebyen zen an vin melanje. Pablo fache, Junie fache. Pablo fè kòlè li tou pran valiz li l al travay. Ebyen tan l ap sòti a, Cynthia wè l. Tan Cynthia te anndan chanm li te tande gen diskisyon, Cynthia sòti, l al pale avèk Pablo. Pablo pa vle pale avèk Cynthia, li di Cynthia l al travay, nou p ap ka pale. Ebyen se konsa Pablo leve, l al travay, ebyen Cynthia menm antre anndan chanm Junie an, l al pale avèk Junie, epi Junie ap esplike li, men sa k pase, men sa k fè diskisyon. Ebyen mes amours, gen yon lòt koze ankò, nou konnen Junia se avèk matant li li t ap viv, ebyen gèlè Junia te arive ansent, se poutèt sa matant Junia te mete l deyò, paske matant Junia te di l konsa, si l pa vle jete timoun nan li p ap ka kenbe l, ta sanble se konsa Junia t ap vin pase mizè, ebyen se poutèt sa li vin fè revanj la, men nou poko konnen si Junia te retire timoun nan ak si l pa te tire l. Ebyen mes amours, Junia debake nan biwo kote ke Pablo ap travay la, li rankontre avèk patwon Pablo a ki se Mario, ebyen Junia ap pale avèk Mario, ebyen Clifford vin parèt sou Mario, li jwenn yo ap pale, ebyen Clifford nou konnen ki se yon tripotay, l al kote Pablo, li di li wè patwon ap pale avèk yon bèl fanm, al gade. Mezanmi lè Pablo parèt, li jwenn Junia chita sou Mario, nou konnen Clifford te bay Pablo tout lè detay, men kòman fanm nan ye, fanm nan pèse nen, fanm nan gen tatou, Pablo te gentan konnen se Junie, ebyen Pablo al ateri sou Mario, li jwenn Junia ki chita sou Mario, li gentan konnen se madanm li, ebyen Pablo fache mes amours, Pablo nan pwoblèm la. Se konsa Pablo pran Junia, l al pale ansanm avèk li, ebyen Junia di konsa, kisa e pou kòb li ka ogmante sa k fè l fè sa mes amours. Mezanmi, epizòd 4 la debòde, nou pa konn sa k ap vini pou epizòd 5 la. Nenpòt sa k genyen, n ap toujou ret kominike pou epizòd 5 la. Tchao!